Chak jou n ap pale de pwoblèm Ayiti. Finalman, kote chemen solisyon ap sòti? Kiyès k ap pote solisyon sa menm? Ben, rete nan videyo sa, m pral eksplike w kèk bagay. Chak jou ki pase, n ap tande pale de pwoblèm Ayiti yo, divès kalte pwoblèm nan tout kouch sosyal nan peyi a. Men, yon sèl kesyon k ap poze, kote solisyon pwoblèm sa yo? Ki kote y ap sòti? Kiyès k ap vini avèk yo? E kilè? Paske pèp la bouke. Kisa nou menm pèp la ka fè? Kisa nèg ki sou pouvwa ki p ap regle anyen dwe fè nan tèt peyi a? Nou pran nan twòp pawòl, nou pa bezwen plis toujou. Lè a rive, nou bezwen refòm, nou bezwen aksyon. Sispann pale anpil, sispann fè fo pwomès. Ann kòmanse poze aksyon mesye dam. Tann dat n ap fè pwomès? Tann dat n ap di n ap fè si n ap fè sa? Poutan, e pòch nou nou toujou vin plen wi. Anyen n pa janm vin regle pou pèp. Dayè, nou toujou pran pouvwa avèk pèp, nou toujou mete pèp devan nou tout sa n ap fè. Men, nou pa janm dirije avèk pèp. Dayè, pèp la klè nan sa l ap fè pase kòm revandikasyon. Li bezwen sekirite. Se premye bagay pèp la bezwen nan moman ki ekstrèmeman difisil pou li, se sekirite. Avèk sekirite, li ka deplase, menm si lavi a chè. L ap ka al kote l vle pou l al chèche pen kotidyen l. L ap ka al travay. Kèlkeswa lè a, l ap ka sòti pou l al regle afè l. Dezyèm bagay pèp la bezwen, li bezwen on plan de devlopman dirab. Se pa vini inogire vye bilding tèt anba ki pa respekte pyès nòm entènasyonal, pyès nòm parasismik. Nou jis vle fè wè ke se nou ki te inogire yo sou tan pa nou an. An nou pran egzanp. Nou oze rele pis daterisaj Okay la ayewopò entènasyonal Antoine Simon des Cayes. Mesye, ki wont sa ye? Nou vwayaje anpil, nou wè sa ki rele ayewopò entènasyonal. Sa ki gen Okay la, li pa menm on ti ayewopò lokal non nan gran peyi. Men se wont, se tris, nou prese inogire l pou n ka pwouve se sou tan pa nou an l te fèt, se sou tan CPT a. E m ap di nou sa pou m fini mesye nan videyo a, Ayiti pa dwe ret nan fè nwa. E l p ap ret nan fè nwa. Nou bezwen fanm ak jenn gason vanyan ki renmen peyi a. Paske nou gon defisi de moun ki renmen peyi a. Nou gon defisi de patriyòt. Nou gon bann choven nan tèt peyi a. Se yon bann nèg ki vini retire pye pa w ban m mete pye pa m. Ou te plen pòch pa w ban m plen pòch pa m. Se moman an se pou mwen li ye. E m fini pa konprann. Anpil ansyen prezidan eli ki te pase nan tèt peyi a te toujou di l, sa yo rele tranzisyon an, li pa janm pote fri pou peyi a. Se toujou vye kontra malatchong ki pral siyen anba tab pou fè sektè boujwazi plezi. E jodi a tout moun wè l vre. Kijan leta ayisyen fè siyen yon kontra bay yon boujwa pou 48 lane nan peyi a? Si sa m aprann nan se vre, m bat bravo pou Kou Siperyè dè Kont ki pa valide kontra sa. Chapo ba pou nou mesye dam.